Pa wè jan m mouye, right? Wè jan m mouye, m sot al dèyè sa yo voye pou mwen. TikTok Shop just voye yon lòt bagay pou mwen ankò, guys. So, vini ouvè l ansanm avè m, paske m konnen nou tripotay, nou bezwen ouvè l ansanm avè m. So, mwen menm tou m bezwen konn sa k anndan l tou. M te gentan ouvè l, but m pral gade just sa k anndan l, you know? Let's go. Ok, sa se yon kamera. Wè m poko menm ouvè l menm. Sa se yon kamera. Sa se kamera, men kamera la, you know. Sa se yon kamera ke w ap jwenn sou TikTok Shop. Sou TikTok Shop w ap jwenn kamera sa, ok? So, si w ta entere, ou vle gen lakay ou, sipoze gen lakay ou, just klike nan link lan, just klike nan link lan, klike nan link lan pou w ka gen kamera pa w la. Wè just, wè tout sa w ka fè avè l pou pwoteje kay ou. Sa e tout kote w ka mete l anndan lakay ou, devan lakay ou, nan garaj lakay ou, you know, nan parking lakay ou, pou w ap kontwole lakay ou. Ou ka nan travay, ou bezwen gen kontwòl lakay ou, ou bezwen gen kontwòl pitit ou. Pran yon kamera konsa, ok? Li flache nan nwit, nan nwit li flache. So, pran yon kamera konsa. Just klike nan link nan videyo a. So, vini m montre nou, vini m montre nou kòman l fèt. Ann ouvè l ansanm avè m, mwen m poko menm ouvè l menm. Ann ouvè l ansanm avè m. Sou TikTok Shop. Li pa vann chè. Ann ouvè li ansanm avè m. Mwen m fèk ouvè l. M pa ka tann pou m wè l tou mwen menm. Ooh. Ok. So, wè, li vin avèk tout liv li, li vin ak tout liv li pou ka gade kòman pou enstale l, you know. Li vin ak tout liv li pou gade kòman yo enstale li, wè. Depi ou pa konn kòman pou fè l, ou just li liv lan, ou gade tout sa ke pou fè ladan. Ok, men kamera lan. Wè jan l vini nan tout bwat li. Li vini nan tout bagay nan bwat li. So, men kamera a, sa se kamera a. Wè jan l fèt? Sa se kamera lan. And then sa genlè chajè l, sa li kay chajè l lan. Ok, nouvèl la. Wè jan ba la vini byen klasik. Yeah, sa se chajè l. Wè, li vini ak chajè l. And then li vini ak bagay tou pou ka enstale l kote w vle mete l la. Wè ti vis yo. Li vini avèk tout bagay li pou ka enstale l. Oh, li gen tèt chajè l tou, wi. Tout bagay konplè. Li vini ak tout chajè l, tout bagay li nèt. Li vini ak tout chajè l. Sa vle di ou pa pral nan achte chajè pou li. Li vini ak tout afè pou l ka enstale l kote w vle mete l la. Ann ouvè dezyèm nan pou nou konnen sa k ladan l. Ann ouvè dezyèm nan. Just klike nan link nan videyo a. Klike nan link nan videyo a pou ka pran pa w la. Gen anpil moun k ap di, Gito, ki kote pou m achte l? Nan videyo a w ap jwenn li, cheri. Klike nan link lan. Just klike nan link lan pou ka jwenn li, cheri dodo. So, wè, yon bèl kamera konsa. M pral enstale l devan pòt lakay la lavans. M pral mete l devan pòt lakay la. M ap fè yon lòt videyo ankò pou m montre nou kote m pral mete l. Pou mwen lè n ap vin lakay mwen, ok? So, sou TikTok Shop, pa gen anyen w p ap jwenn kounya. TikTok Shop gen tout sa ou gen bezwen. Tout sa w bezwen w ap jwenn li sou TikTok Shop. So, sa se lòt lan. Bon, ann nou gade sa, kisa sa ye li menm. Wè, tout, yo tout vin ak ti liv yo. Pou ka konn kisa pou fè. Tout vin ak ti liv yo. Gade, sa se yon lòt kamera ankò, wi. Wow! So, nou wè jan lòt la fèt. So, sa se de kamera m prezante nou la. Nou wè? De kamera. So, just klike nan link nan videyo a pou ka pran kamera pa w la. Paske nou tout bezwen kamera konsa lakay nou. And then, li vire fas tou. Ou ka mete l anlè, ou ka vire l konsa. Yo. Just klike nan link nan videyo a. Klike nan link nan videyo a pou ka pran kamera pa w la. Paske li vrèman enpòtan pou ta gen yon kamera lakay ou, ok? Li vrèman enpòtan pou ka gen yon kamera lakay ou. Li vin ak tout chajè, li vin ak tout bagay li. Klike nan link lan, nan TikTok Shop w ap jwenn kamera sa. Just klike nan link nan videyo sa. Li pa chè, ou bezwen pwoteje lakay ou, ou bezwen pwoteje pitit ou. Just klike nan link lan, pran kamera pa w la, cheri. Pran kamera pa w la, li pa chè. Limena m yo, mesye m yo, pwoteje kay nou, ok?